Bonswa frè m, Oliplis, kòman sa ye? Non an se Althé Adrien, Kazèk premye seksyon, Nouvèl Tourèn, komin Kenskòf. Premye seksyon komin Kenskòf la, e li fè pati komin Kenskòf, men komin Kenskòf la gen 5 seksyon kominal e ki konplete komin nan. Men nou youn, nou se premye seksyon kominal la. E mwen menm, m fè pati youn nan kòdinasyon konsèy administrasyon pa m nan, ki se, ki dirije pa 3 manm, epi plis 5 azèk. Ke m byen kontan. Mòn sa a, se pa sèl li ki te defi a, se te de Timiska jiska Kajak. E jodi a, pa rapò avèk pase nou e nan tèt seksyon an kòm etanke reskonsab kazèk zòn nan, nou te fè plizyè atanta pou nou te kapab wè si nou te kapab mete yon amelyorasyon sou wout sa a deja. E depi lè m te fin rive o pouvwa, vi avèk materyèl sa a nou te genyen avèk Alfredo Junior Antoine ki te pèmèt nou genyen l. Men, te vin gen ti difikilte, kontrent fè nou pa t ka rive fè sa nou te dwe fè a paske nou te bezwen yon mato pikè, nou pa t ka jwenn li. Men, aprè, lè nou te kapab chita avèk meri a epi plis ke majistra yo, nou te vin jwenn avèk enjenyè a ki te vin fè atanta plizyè repriz pou yo te al a materyèl la, popilasyon an te kanpe, yo di non. Li pèmèt nou jwenn mato pikè sa e ak mato pikè a, nou sanse ap pot solisyon de Timiska rive jiska Kajak e de Nwè Mòn nou ret vin pot solisyon la e Kajak ki pi gwo defi a. E m sanse fòk nou pot solisyon an kanmenm ladan. Nou gen 6 mwa de sa depi n ap fonksyone sou wout la la. Pakou ou wè n ap fè la, se bay yon pèse pou machin, moto yo ka moute alèz, paske li vin komèt yon danje tou, lè se nèg yo ap met kòd pou yo kapab fon ti kòb. Men l te ka yon bon bagay pou yo, men yo gen dat yo vin itilize l mal. Yo tòtiye moun yo, yo ba yo presyon, gen yo jiska tire kou sou yo. Nou menm pou nou ka met yon lòd ladan etanke otorite lokal, nou di fòk se wout la ki pou amelyore. Jodi a, defi a nou di w pi gwo espas la se Kajak, men nou ladan l la. Sa vle di nan 2 ou 3 jou ankò, depi materyèl la ap kontinye ban nou sèvis, paske l sot ban nou pàn la, e yè swa vin maten an pàn nan rezoud, n ap met solisyon nan sa. M ap di w, vi avèk kèk envade ki te sot nan prizon, te gen kèk dezòd ki te atante fèt sou zòn sa la. Men, nou menm, etanke otorite lokal, nou te pran tout angajman nou mete avèk popilasyon an, nou frennen bagay sa a. Nou pa konnen ki sa k nan plan moun k ap di l yo, men nou menm tou n ap prepare pou sa tou, paske nou konnen nou pa gen kach-kach. E sa k fè nou p ap kite kay moute ti pil ti pil sou kwen yo pou nèg jwenn kote pou yo kache. Nou menm n ap prepare nou, n ap mete de brigad sekirite nou, e majistra tou ap travay de konsè avèk nou. Nou mande fòk nou gen yon sou komisari nan zòn nan, mete avèk BSAP pou n pwoteje anviwònman tout espas mòn sa yo, pou nou entèdi moun travay mal sou yo, pou kraze wout sa, pou l ka rete yon referans pou tout 4, 5 depatman nou pale la yo, si yon moun bezwen al wè fanmi l pou yo ka al wè l. Tan pase a, nou sonje sou Pè Siko, yon ansyen prèt, ki te fè entèvansyon, ki te pèse wout sa a de isit la avèk Segen. Men yo potko wè twòp, twò wè enpòtans li. Sou Pè Kare ankò, yo te fè l sou gouvènman Preval la. Men jodi a, vi avèk ensekirite a ki sou tout peyi a, lè nou menm etanke otorite lokal nou gade nou wè pwoblèm moun nan Gran Sid, moun nan Bèlans, moun ki soti jis nan zòn Fon Parizyen, Tyòt, k ap pote machandiz pou vin nan tèt mòn nan la, e transpò a tèlman fwajil e gen de sa k konn pèdi nan men yo, se sa k pèmèt nou te pran angajman, nou di fòk nou pote yon solisyon vi avèk komin nan, majistra yo, nou menm kazèk e avèk yon aktivite konbit nou met sou pye e ki ap bay rezilta ou wè jodi a. M panse sa trè byento w ap jwenn repons lan paske avèk meri an nou pral chita pou nou idantifye l. Nou pral mete yon sin ki pral idantifye de depatman Lwès la ki se komin Kenskòf la epi ak Sidès. M panse depi w pral rive la, bèl antre k pral genyen an ap moutre w ki kote k pou Kenskòf, ki kote k pou Sidès. Mesaj m ap kontinye lanse, se remèsye tout ekip ki travay ansanm avèk mwen etanke otorite lokal pou nou rive la a. Nou pran egzanp meri an, jan m sot di w la, epi plizoumwen komite konbit la nou genyen ki travay de konsè ansanm avèk nou, konsèy administrasyon seksyon kominal la, plis plizyè lòt zanmi nan depatman Sidès la, yon potorik gason tou toujou prè pou l bay tout enèji l, tout sipò l avèk nou ki se Deroneth Déus. N ap mande tout lòt gwo potorik gason nan Sidès yo, nan tout lòt depatman yo, pote kole avèk nou ak konbit la pou nou kapab fin koupe wout la, mete l pwòp epi tou betone l, kapte dlo k ap fè dezòd nan wout yo pou l rete yon siy de referans pou kominote a avèk plizyè lòt depatman yo e pote sipò ban nou. E m ap konseye tout lòt kòlèg mwen yo, kazèk sou tout 10 depatman an, mete yo nan konbit, foure kò yo pou yo fè konbit, paske konbit ka bay rezilta. Non an se Althé Adrien, jan m sot di w la, kazèk premye seksyon Nouvèl Tourèn, komin Kenskòf. Nan abitasyon ye a la, se abitasyon Kajak, nan sin Pak Lavizit. Kajak, nou toujou Kajak. Nou sot fè yon ti pale ansanm avèk kazèk la, kazèk zòn nan, ki sot ba nou detay sou travay k ap fèt yo e ki ba nou detay tou yon ti istorisite de zòn nan. N ap raple w kote n ye a, nou nan premyè seksyon kominal Kenskòf, Nouvèl Tourèt, Kenskòf. Ebyen, mòn sa se youn, se de gwo mòn ki genyen ki pi danjere. Se Ti Miska avèk mòn Kajak. E mòn Kajak, li menm, m kapab di, ki deja mete, ki deja kòmanse mete ajenou, k ap mande padon ansanm avèk ansanm de travay sa yo ki ap fèt la, mato pike a li menm ki ap fè wout lan. Epi nou genyen Ti Miska li menm ki deja pran santans pa l, e travay la li menm ki ap vanse sou Oli Plus e chenpad.com. Nou toujou prezan la a pou nou fè w viv kòman sa ye. E kazèk zòn nan toujou bò kote nou. Ebyen, nou ap pèmèt ke ou swiv kòman sa ye, kèlkeswa kote w ye, n ap di w pa bliye abòne avèk platfòm nan e fè yon zanmi w, yon fanmi w konekte ansanm avèk nou. Menm jan nou menm, nou tou, nou travay toupatou anndan tèritwa nasyonal peyi Dayiti. Men, jodi a ankò yon fwa, 1 an aprè, nou retounen sou wout la pou nou pèmèt ke ou viv kòman sa ye, kòman travay yo menm yo ap vanse nan espas lan. Vwala, se sa. Oli Plus, medya fyète lakay. Pour ne rien rater, abonnez-vous sur la page YouTube de Oli Plus Média.